Baby. Ou wè pou ou menm, m prè pou m fè tout sakrifis. E kèlkeswa moun ki prè pou l detwi lanmou ke m gen pou ou a, bon, se sèl Bondye ki konnen. Mwen menm tou bebe, mwen prè pou m fè tout sakrifis pou ou. E m prè pou m rantre menm kote m pa ta sipoze antre pou relasyon nou dire. Tout kote n pase, S Deja Officiel k ap mennen. Sou Facebook, Instagram, TikTok, Staff des Jeunes Officiel. Se la n ap jwenn bèl seri k ap dewoule sou chanèl la. Tout kote n pase, S Deja Officiel k ap mennen. Sou Facebook, Instagram, TikTok. M te ka ofri manzè, se marye ansanm avè l, pou m demoutre lanmou ke m gen pou li men. Finalman, vre, depi manzè demoutre ke li renmen w tout bon menm, e ou santi ou ka fè vi w avè l menm, jis marye men nou soti nan selibatè. Ya, ou konnen se sa pou m fè men yo konnen m p ap ka. Se te yon ti patnè ki gen yon ti dam ke li renmen ansanm avè l. Lanmou lakay de mesye dam sa yo vin ap grandi. Tout kote w pase se yo menm. Yon jou, zanmi an deside pou l fè rankont ansanm avèk ti patnè a. Men ti patnè a menm ki gen yon ti dam ke li prezante zanmi an li. Depi lè ke li prezante zanmi an, relasyon an vin pa ka mache akoz zanmi an pa gen lòt moun ke l renmen, se ti dam nan. Èske nou pral imajine kòman relasyon sa pral mache? Akoz ti patnè a fè zanmi an konfyans anpil, la rive al prezante l li, se konsa sa vin pase. An nou imajine nou, ann fè tèt nou travay, èske nou ka fè zanmi nou konfyans? Jiskaprezan, mwen pa konn. Ann swiv ansanm avè m kijan istwa sa pral dewoule. Akoz zanmi a rive trayi ti patnè a. Pouki? Pou ti dam nan. An nou swiv ansanm avè m kòman sa pral dewoule. Kòman sa menn? Ou poze menn? Yo nèg poze. Ah nèg poze menn. Yo di m non menn. E pa m ap rele w nan telefòn m pa ka janm jwenn ou menn. Monchè nèg m pap ba w manti frè m. Telefòn pa enpòtan pou mwen nan moman la nèg. Sèl sa kap ki nan panse m la menn, rive jwenn Black la menn. Kòman sa menn? Se vre wi menn, m pase telefòn nan pa enpòtan pou mwen menm, sèl Black la nan moman la ki enpòtan pou mwen. Yow, Black sa gen pi fin avè w wi bro. Gade miche mesye, gad koulè a miche men. Se mwen k tap gentan vin jwenn ou. M panse se mwen k tap tann ou la, men ou gentan rive avan. Ah wi, m gentan rive anvan wi. Apre sa kòman w ye menm? Mwen byen kòkò wi. Ok, ou te di w bezwen m epi sa fè m vin kote w la. Bon sista. Cheri. Ou konnen se yon ti sè m apresye anpil? Wi cheri m konnen sa. Poukisa w poze m kesyon sa sista? Ou konnen se yon pi bèl chwa w fè nan fanmi nan. Ah bon, mèsi. Mwen kontan chwa sa sista. Yo pap fè gran vwayaj la san yo pa konn gou lanmou. Lespri m tou ante, mwen anprizone, pou mwen li reyèl, men l pa egziste. M santi m akonpanye, nan lespri m wi m marye, mwen damou l tout bon vre, men l. Anpil. Vrèman. Depi lè ke ou nan vi m nan, ou chanje anpil bagay pou mwen. Baby sista t ap mande pou ou. Ou te rankontre avè l? Mhm, li di m ap vin kote w. Ou konnen mwen renmen ansanm avè w. Ou konnen sa ke m ta pale ansanm avè w deja. Ou konnen pa twò lontan ke nou gen pou n fè yo. Ok. Li tèlman kontan de chwa ke m fè a. E ou konnen lòt semèn fò w prepare w tou. Poukisa? Ou gentan bliye? M pa raple m, baby. Ou sitèlman ap panse lòt bagay. A ou sèlman, baby. Be, ou konnen afè de maryaj la tou. Ah ok, m ap fè sa. M gentan mete moun yo okouran. Pou mwen li reyèl, men l pa egziste. M santi m akonpanye, nan lespri m wi m marye. Mwen damou l tout bon vre, men lanmou pa fè m gras. Nouvèl sa fè m.